ti bòt ou antre nan chanm nan? Ou pa wè jan chanm ou an te lèd lèd kounya m pwòpte? Chanm mwen te lèd? Wi. Poukisa tout bagay sa mesye? E bale m t ap bale. Bale ou mwen la, e pa w t ap bale la, e pa w t ap bale la. Wi, e bale m ap bale. Ou nan chanm mwen, m pa ba w otorizasyon antre nan chanm mwen. E travay m t ap fè pou ou. Sou foto m. Manman! M t ap netwaye pou ou. Sa k ba ti dam sa dwa pou l antre anndan chanm mwen la? Mwen, li di m l ap bale, mwen se foto l ap bagay, l ap bagay. Men pitit gason m ankò l ap bagay. E travay l ap fè. Kot travay la? M pa wè travay l ap fè an. Ou pa dakò pou sa, m pa ba manman okenn otorizasyon antre nan bagay mwen. Sa l fè w pitit gason m pale. Sa l fè w. Manman, foto m ki te bagay mwen la, kès ki ba l dwa antre nan bagay yo? Men se si. Esye m ap siye li te sal anpil madam kounya m pran l ap siye wi. M tande l, m met dèyè pòt la m tande l ap pale, l ap di konsa si se lòt bò de foto m. Kisa ki pou avèk foto m? E ou ba l otorizasyon pou l antre bagay la? Men travay l ap fè pitit gason. Ou konnen mesye, ou konnen mesye a pa la, ale, ale wè l, li konnen e pòz li l ap pran. Sa w te pèdi nan foto pitit gason an? Non, e siye m ap siye madam kounye a m te wè yon ti kal pousyè konsa, nan m ap siye konsa wi. M rete dèyè pòt la, m ap swiv li k ap pale. Kounye a sa w tande l ap di la pitit gason? L ap di konsa o foto, ti malèt ti gason, chanm li toujou sal, chanm li sesi lòt bò, l ap di m tande tout sa l ap di yo. Madam èske chanm nan pa toujou sal, nou jwenn yon plis trip sal wi. Atansyon nan kay la tande! Pitit gason m bèl. E pa sa m te di non, li pat byen tande sa m di a non. Atansyon nan kay la tande. Li di konsa chanm nan lèd kounya. Epi tou fè travay vit bay ti gason chanm li. Bon sa va sa va ou mèt pa bezwen. Fini wi. M anfòm byen. Sa k pase menm? Ou pa renmen m? M pa vini, ou konnen m t ap tann ti vakans la. Ti vakans, ou pa konn pou nan sa menm? Wi, m di m t ap vini wè w. E sa k fè? M pa fè la non. Non, m pa fè. Non, non. Non. M pa non konnen. Non, non. Lekòl la pa tèlman ban m tan. E pa lekòl la pa ba w tan, ou pa gen tan pou mwen. Men m gen tan pou ou. Depi ou konnen m avèk ou nan moman la, m fokis koz yon bagay pou m di. Ou konprann? M pa ka fè mal. Ok. Ou anfòm? Anfòm boo, m byen. M te bezwen w sa fè m di mal. Ou te bezwen m? Wi. M te anvi wè w. Non. Hein? Non, kòman ou te bezwen? Ou konnen, ou konnen trè byen, bebe, ou konnen. M pa bezwen repete. Kisa? M pa gen nan men. Sony, montre jou ou mande m kòb m ba ou l. M pa kwè yè kòb sa vin nan pou ou. W ap kite madanm ou konsa? Hein? M konprann, m konnen m la pou ou. Eben, m reponn ou bezwen. Men ou te janm pran kòb m ba ou l. M pa gen kòb, m fonksyone avè l. Kòm m konnen pa m ki te jere, m pa la nan moman. Enben w ap jere madanm ou. Papa w ap jere, w ap jere madanm ou. Pa jodi a. Kòman pa jodi a? Pa jodi. Ou serye? Men antre w pa di m antre. Ah, m vin wè w men antre w pa di m antre. Ki mele? Ah men li pa konnen w gen fanm, si w gen fanm la pou jere fanm ou, ki koze sa? Oh! E sa fè m resevwa w la. Ou resevwa m la, ki bagay sa? Kòman de m vini se dèyè kòb m vini? Se nòmal m anvi wè mari m vini avè m. Ou nan wè m anbrase m pou mande m kòman m ye, kòman m ye. M pa anbrase w toujou? Kisa w te bezwen? Mande m sa m si m anfòm, si m manje, ou vin la depi w bezwen. Ay bee, ou anfòm, ou manje cheri? Pa di m dat m ap mache mwen sa, m pa janm jwenn yon ti zanmi, m pa janm wè yon timoun nan sans mwen non. Hein, m pa janm wè yon timoun nan sans mwen, genlè e sèl mwen ki kòmsi ki rete a moun nan zòn nan. M pa janm wè yon timoun nan sans mwen. E m sonje lè m te andeyò, ti zanmi m te genyen, timoun yo la lè n al lobe, n al paya nan dlo yo, kounye a m pa jwenn yon grenn ti zanmi. M pa konn se paske m twò sal, m twò lèd jan m ye a. Pase lè yo wè m nan lari a, m wè e dan y ap voye sou mwen, y ap gade m yon jan. M p ap dekouraje paske e pitit sòrèt m ye, manman m te toujou di m sa, nan lavi, ou pa sipoze twò kontan, dayè fò w pran kou pou konn kou. Demen. W ap kite m al dòmi konsa? M di demen, demen w ap gentan mouri demen, sa pral jan pral fè. Pa egzanp, chak lè ou toujou ap chèche bagay serye, serye. Oh, franchman, ou pa, m jis renmen fi ki natirèl toujou. Ou jis renmen fi. A bon, ou pa renmen m? Men met sa. Ou fè tout lajan m pase nan bagay cheve. Ah ben, fò madanm ou fè wout la tou. Ou konprann? Tandis ke ou konnen mwen m poko ap travay, se manmi k ap jere m, papi k ap jere m. Manmi ap jere w, epi mwen m ap jere madanm ou, konprann? Yeah. Pa vre men? Manmi ap jere w, epi mwen m ap jere madanm ou, pa vre? Sa va, sa va. Ok. Demen. Ah bon, ok, chéri. Konn manmi renmen w. Konsa menm? Mwen di, m pa renmen jan w vin la, depi w vin la, kòmsi m pa santi ge. Wow. Ou pa santi kisa? Wi. Demen, n a wè demen. Kisa w te ka eseye ban m? M di w sa deja. Manmi anndan, kòm dabitid ou konnen depi w vin la, li konn bagay. Li konn bagay, bagay, bagay. Li konn ok, ou pa timoun piti. Ou gen fanm, ou gen madanm. Fò vin fanm non. Oh. Ki koze sa? Ou poko konn manmi. Manmi se yon nèg, se yon moun ki renmen pale anpil. M pa vle vin fè pale anpil la. Ki rele m? M rele w la, ok. Ki rele m? Ki renmen pale anpil la? Li se ki rele w. Lè l ap pale anpil mwen kòmsi sa mwen vle. Ki de ka la pou m te l ap pale? Sa fè mal. Ok, sa va, sa va. Ok. Ok, kòm m konnen demen se veye ban mwen. Demen se pase bò kote m a kaz la. Aka? Ok. M ale? M pa p retrase, ou pa kite m antre lakay ou. Bonswa, Sylvie. Bonswa, demwazèl. Kòman w ye? Mwen anfòm. Kòman aktivite a ye? Tout bagay trè byen pou mwen, wi. Mwen remake kèlke jou, chak mwen pase bò isit la, m toujou wè w tris, toujou wè w nan yon ti kwen. Sa k pase? Kòm ou mande m, m ap di w. Men m pa ta renmen kòmsi fò m gade paske si madam nan vin wè m la, l ap bat mwen. E m pa ta renmen kòmsi pi demen, demen kòmsi si w wè m ap pase avèk madam nan, pou ta rele m, ou konprann? Pou pa ta di kòmsi, pou l pa konnen ke m konn abitye pale avè w, ou konprann? Paske l di l pa ban m zanmi nan zòn. Ok, pa enkyete w, dakò? Menm jan ke nou toujou wè, yon lòt fwa nou ka konprann ankò, dakò? M pa ba w twòp egzijans jodi an, si w pa vle di m anyen, dakò? Men m ap poze w yon kesyon, ou fè lapèl avèk Jezi deja? Manman m konn pale m de Jezi, wi. Li konn pale m de Jezi, te toujou di, paske se sèl li menm ki ka kòmsi lè m ba, e Bondye ka leve m wo. Li konn ap pale m de Jezi, men m potko gen chans, m potko gen chans ale legliz, ou konnen. Manman m vin mouri, si manman m pa t mouri, m panse ke m ta pral legliz avè l, paske manman m konn al legliz, men mwen menm m potko janm ale ditou. Sa ke m te kapab di w, se yon moun depi ke w fè rankont avèk li, ou p ap janm regrèt nan vi w. Li se yon doktè pa ekselan, li se jwa nan tristès. Li se konsolasyon nan dezolasyon yo. Li se doktè tou? Li se doktè pa ekselan. Oh! Ou yes, ou kapab al lopital, ou gon maladi doktè pa wè li. Doktè di l pa ka fè anyen pou ou. Men li menm, li bezwen sèlman yon segond pou l aji, pou l geri w. Men il s'agit ke w fè lafwa, ke w kwè nan li, dakò? E m kwè ke n ap pale plis, dakò? M bezwen pou nou pale plis, m vle pou w al legliz tou. Men kòmsi tan an ti jan kout, paske mwen deyò lontan, fòk ke mwen ale, dakò? N ap pale plis, m swete ke ou pran lari pi souvan, pou n kapab wè. Paske m ta renmen wè w ankò pou n pale plis sou sa, dakò? Ou pa di m non, non, kòm ou di Bondye se doktè pa ekselan, m toujou gen yon tèt fè mal, m konnen l ta geri m tou, paske ou di m li se doktè, konnen nou pa gen lajan m al lopital, m panse l ta geri m. Gad ti pale li. Non pa mwen, se Wiyou. Mwen se yon madan marye. Kòm ou di demwazèl, m pa yon demwazèl, m se yon madan marye. E mwen se yon madanm yon jenòm yo rele Danky. E m ap viv avèk mari mwen. E mwen pako anfante. Sa fè ke mwen renmen timoun anpil anpil anpil. M kontan wè w anpil e M apresye w e mèsi pou sajès ou, dakò? Ebyen ok. N ap rewè ankò, dakò chouchou? Ebyen dakò, n a rewè ankò. M kontan wè w ma chérie. Epi. M rele Lendji, tande? Lendji? Lendji, wi. Ok Lendji, m kontan wè w tande. Mwen menm tou. Men degaje w pou w antre paske li. Wi, m ap antre, wi, m ap antre. L ap fè nwa, dakò? Wi. Yon lòt fwa. Dakò. Bye bye. Ou wè, mesye a nan wout l ap vin la. Tout sa m te fè w yo, lè l pa t la a, w a vin pale ba li. Epitou, lè l ale, lè l vire pou l jwenn avè m. Lè w wè mesye a vin la, e fè silans pa pale tande. Si w di li m te fè w, m te manke fè w yon bagay ki mal, lè l pati, w ap jwenn avè m wi. Ou tande sa m di w la? M tande w wi, madam. Al deyò non, soti devan m nan. M di w lè l vini pou fè bri sou. Konsa kòman mesye dam yo ye? Bon, mesye dam yo anfòm wi. Ou konnen y ap fè efò. Sa fè lontan. Lendji! Ou wè, mesye a nan wout l ap vin la. Tout sa m te fè w yo, lè l pa t la, w a vin pale ba li. Epitou, lè l ale, lè l vire pou l jwenn avè m. Sa fè lontan. Pa di m non. Sa w fè menm baby? Anfòm cheri, anfòm. Madam!